Bonjour, bonsoir mes chers amis, kòman nou ye? Se avèk zanmi w SMOG Smog, SMOG Baby, pa bliye w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV. Jodi a nou pral pale de Gran M. Gran P, nou trete sijè sa deja, nou konn kiyès misye ye deja. Men jodi a, nou pral pran Gran M. Gran M, yonn nan figi ki gen lontan depi l ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo. Mawomèd nan Toume, misye rele Gran M. Pa bliye like e pataje videyo sa paske lè w fè sa, sa fè nou anpil plezi. Gran M, yonn nan figi, kèlkeswa sou WhatsApp, se yonn nan moun yo fè plis stickers oubyen nou te ka rele gif pou yo pataje sou WhatsApp lè yon moun bezwen bay plezi. Gran M te kòmanse trè mal, trè mal, kote tay fizik li te koz moun kritike l anpil, yo te pran l pou yon ti jwèt, paske lè w ap gad Gran M ou wè l sanble yon timoun 6 an. Men à vrai dire nan moman an la li genyen 22 zan daj. Misye se yonn nan figi k ap fè plis kòb nan domèn komedi a aktyèlman la an Afrik oksidantal, spesyalman nan sant Mali. Misye se yon Malyen. E misye se yonn nan figi komedi tou ki plis koni atravè lemond. Pa gon moun nan lemond pou ta pale de Gran M, byen ke non Gran M pa twò vann. Sa vle di, ou ka di Gran M moun nan di w kiyès, li pa wè kiyès, men depi l wè vizaj la, l wè yon videyo, li wè ti tonton sa l abitye wè l anpil, li ti tonton sa l konnen l byen. E n ap fè w konnen tou, Gran M, misye se yon ekselan rapè, misye chante rap byen, malgre l gon ti vwa akoz de fizik li, men misye fè anpil siksè. Anpil gwo foutbolè pran misye kòm etan idòl yo, ou pa ta panse sa. Menm jan ou wè misye li menm li renmen Messi a, ebyen Messi renmen misye anpil, anpil, anpil. E n ap fè w konnen, misye gentan vwayaje on pakèt peyi pou l al reprezante lakay li Mali. Èske nou pa ta ka gen yon Gran M ann Ayiti? Kiyès ou panse k te ka reprezante kòm etan Gran M ann Ayiti? Èske nou pa ta ka gen yon Gran P tou ann Ayiti? Men, nou wè Ayisyen lè yo met tèt yo pou yo fè yon bagay, pou yo pouse yon moun moute, aprè sa gen diskisyon, gen divizyon. Ebyen Gran M li menm, yon moun lè l fèt tout moun kòmanse kritike, tout moun di ke lavi a modi misye, tout moun di misye fèt avèk yon malediksyon. Men, Bondye li menm li te gen yon chemen, li te gen yon wout, li te gen yon objektif, li te gen yon kote l te bezwen mennen misye. A 22 zan daj, misye fè bagay ke okenn moun nan jenerasyon l ki te gen bèl otè, gwo otè, potko janm fè. Misye posede kòb ke 80 pousan moun ann Afrik pa genyen. Misye vwayaje nan de peyi ke anpil moun ki gen kòb, ki gen bèl wotè, bèl fizik, poko janm ka vizite. Ebyen se gras sa. Lè w wè ou fèt yon fason, lè w wè w gon difikilte nan lavi w, lè w wè w gon maladi, pa di lavi fini. Paske w pa janm konnen plan Bondye nan lavi w. Si w renmen Gran M, fè m santi sa nan kòmantè videyo yo. Ankò yn fwa, pa bliye like e pataje, pataje tout kote. Se te yon ti pale de Gran M sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV.